Hola hola se Keke! Byenvini nan epizòd spesyal Fouti Fam, ann pale foutbòl. Ann pale foutbòl s on ide ki te vini m, m te trè enspire jou sa kote m fè debrif se byen, pale de mèkato, foutbòl ewopeyen se byen, men avèk platfòm ke m genyen an m vle fè on bagay ki pi pwofon ke sa. M vle kreye koneksyon avèk jèn parèy mwen, jèn spòtif parèy mwen ki reve pwo nan baskètbòl, nan foutbòl, tenis, nenpòt ki spò w ap jwe a. E fason ke m jwenn pou m fè sa, se pataje sa m konnen atravè eksperyans mwen, atravè sa m viv nan platfòm Fouti Fam nan. E jodi a n ap kòmanse premye epizòd Ann Pale Foutbòl, se p ap dènye epizòd. E m ap vin avèk konsèy ke m gen pou jèn foutbolè ki vle pwofesyonèl. San pèdi tan, n ap kòmanse. Premye bagay la se tande. Yes, nou pral di m, Keke, tande se bazik lan. Tande se bazik ke anpil nan nou neglije. Paske anpil nan nou sur-estime tèt ou, tèt nou. Surestime tèt ou byen, paske mwen m te konn surestime tèt mwen anpil, jiskaprezan m surestime tèt mwen anpil. M pa enb. E li bon pou ou lè w spòtif lè w ap surestime tèt ou. Men li vin nefas pou ou kòm spòtif lè w ap sur-surestime tèt ou. Sur-surestime tèt ou se lè w panse ke w tèlman bon, ou pa kite okenn plas pou amelyorasyon. Ou panse ke w tèlman bon, lè moun ap pale avè w, lè moun ap ba w konsèy pou amelyore jwèt ou, pou w ka pi bon ke jan w bon an, ou pa vle tande, paske ou gentan nan top jwèt la, ou gentan Messi, ou gentan Cristiano nan lespri w. E anpil jèn ke m rankontre, ke m kwaze nan karyè foutbòl mwen, gen pwoblèm sa. E nou mèt, si nou, nou panse ke nou gen pwoblèm sa, nou mèt kòmanse fè yon entwospeksyon pou n pale a tèt nou, pou n fè konvèsasyon avèk tèt nou, pou n wè kijan n ka pi bon, pou n wè kijan n ka amelyore, pou n wè kijan n ka tande pou n pwogrese. Paske Lè w surestime tèt ou, ou fèmen pòt amelyorasyon. E sa ke m konn wè k konn rive ki fè anpil nan nou pa vle tande, se, jan m di l lan, eksè konfyans lan, e an menm tan tou, se ensekirite. Ensekirite nan sans ke lè yon coach pale avè n, li di n, a, sa w fè a la, Nan plas sa ou te ka fè tèl tèl bagay de preferans. Nou toujou pran l, majorite fwa nou pran l kòm sa m fè a pa bon. E majorite fwa lè yon coach korije w, se pa ke sa w fè a pa bon. Se jis ke sa w fè a bon, men si w fè l de tèl manyè de preferans, l ap pi rapid, pi efikas, l ap pi bon toujou. So, jan m di l lan, met ensekirite n de kote, met sur konfyans sa, sur konfyans sa de kote pou n ka ouvè pòt amelyorasyon. Dezyèm sa ke m ta renmen pale avè nou, se planifikasyon. Mwen pèsonèlman m sibi anpil sou sa, paske m pa t planifye vrèman. M pa t planifye kòmanse avèk, m pa t konn sa m vle. Oudimwens, m pa t presi nan sa m vle. Paske a 7 an, 8 an, ou di 12 an, trè resaman menm, 16, 17 an, ou di Keke, kisa w vle ye nan vi an? Keke ap di w, on foutbolè pwofesyonèl. Men sa ke Keke pa t konnen, sè ke gen foutbolè pwofesyonèl an Chin, gen foutbolè pwofesyonèl an Ewòp, an Amerik, te menm gen foutbolè pwofesyonèl a on epòk an Ayiti. Kiyès nan foutbolè pwofesyonèl sa yo ke w ye? Ke w vle ye? Gen foutbolè pwofesyonèl k ap fè milyon, gen foutbolè pwofesyonèl k ap fon mizè, gen k p ap menm ap touche. Gen k p ap menm ap touche, m ap pran san m. Kiyès nan foutbolè pwofesyonèl sa yo ke w vle ye Keke? Sa Keke pa t konnen tou, gen foutbolè pwofesyonèl k ap jwe tout match yo, a chak fwa. Genyen k ap jwe mwatye match, genyen ki p ap jwe. Genyen k spesyal, genyen ki pa spesyal. Kiyès nan foutbolè pwofesyonèl sa yo ke w vle ye? E konn sa w vle ye, konn kiyès ou ye, se 2 etap k ap vini avèk planifikasyon an. E si w pa planifye, w ap planifye echèk. E konsèy mwen pou nou, se kòmanse fè objektif nou espesifik, klè e konsi. E pa limite tèt nou, pa limite rèv nou. Reve se reve. Si w kòmanse ap reflechi lè w ap reve, ou p ap reve ankò. Like, rèv mwen se pou m yon foutbolè pwofesyonèl, pou m jwe nan Real Madrid, meyè milye teren mond lan, pou m balon dò, pou m sesi, pou m sila ba, klè, espesifik, konsi. E lè m fin detèmine sa m vle ye, kijan m pral rive kote m vle ye a? Twazyèm bagay ke mwen gen pou nou, se preparasyon. Gon ti fraz ke m renmen anpil, se preparasyon se kle a. Anpil nan nou ap plenyen, nou pa ka pèfòme nan match. Nou pa ka pèfòme nan match paske nou pa pèfòme nan antrènman. Jan w antrene, se konsa w jwe. Ou vle pafè nan match, fò w plis ke pafè nan antrènman. Chak pas ou fè ki pafè, se tan lespri w, tan kò w, tan pye w kòmanse ap abitye avèk mouvman an. Match la se sa k pi fasil lan. On jwè bòks, ou konn konbyen tan li pran pou l prepare on match bòks? 2 a 3 mwa. Li pran 2 a 3 mwa pou l prepare on sèl grenn match. Ofinal, jwe match la se sa k pi fasil lan. Leve maten, kouri, spò, egzèsis, dayèt, tout sa yo trè, trè, trè difisil. E sa k pi fasil la se jwe match la. Se mantalite sa ke m vle n aplike pou nou tèlman byen prepare n, nou tèlman konsantre nan antrenman, nou tèlman aplike nan antrenman, n ap tande, nou vle pwogrese, n ap eseye fè maksimòm nou pou tout bagay pafè nan antrenman, ke jwe match la se sa k pi fasil la. L vin yon woutin pou nou, l vin yon bagay nòmal pou nou, pou n ap byen jwe sou teren. E se sa sekrè byen pèfòme an ye. Paske mwen lè m te jèn m te gen pwoblèm sa. Lè m rive nan match m pa t ka pèfòme, men lè m ap jwe avèk nèg bò lakay mwen, drible, fè bèl pas, fè bèl gòl, tout bagay pafè, men sou teren an, kèt, gon bagay ki bloke. Se jis paske preparasyon m pa t bon. M potko konnen ke preparasyon se kle. Dènye sa m gen pou nou, ki trè, trè, trè enpòtan aprè preparasyon se kle, m bliye sa l ye. Dènye sa m gen pou nou, aprè preparasyon se kle, ki trè trè enpòtan, se ke nou p ap janm ka pafè vrèman. Dezole, si ou menm ou panse ou te ka pafè, mwen m dezole pou tèt mwen paske m te toujou panse m te ka pafè. E sa koze m anpil pwoblèm nan karyè foutbòl mwen. Nou p ap janm ka pafè. Ap toujou gon movèz pas. Ap toujou gon apèl an reta. Ap toujou gon drib an two. Ap toujou gon pwoblèm. On fwa kanmenm, y ap ba w pas la, w ap met pye w, boul la ap pase anba pye w. M pa bezwen konn kiyès ou ye, sa ap rive w kanmenm on fwa nan vi an, nan antrènman, nan match, nenpòt ki kote. E sa ki enpòtan se kijan ou reyaji avèk enpèfeksyon sa. Mwen m te konn reyaji trè mal avèk enpèfeksyon sa, paske m se yon pèfeksyonis, m te toujou vle tout bagay pafè jan m vle a. Jan m vle w move lan, se konsa pou w move. Chak drib m fè sipoze mache, chak chout m fè sipoze gòl. E sa te poze m anpil pwoblèm paske sa vin fè ke m ap fè kòlè, dèfwa, majorite fwa m fè kòlè a tèt mwen paske, kèt! Keke kòman w fè ou rate drib sa? On drib ki osi senp, on bagay si w fè 10 fwa, tou lè 10 fwa l ta sipoze mache, kòman w fè l pa mache jodi a? Kòlè sa vin mennen dekonsantrasyon, dekonsantrasyon sa vin mennen move anbyans paske se yon spò kolektif, Si youn nan nou nan move enèji, tout ekip lan nèt nan move enèji. E move anbyans sa vin mennen mank de konfyans. Paske m te toujou lidè ekip mwen, kik lan U20, kik lè m ap jwe nan foutbòl bò lakay, m te toujou youn nan lidè ekip mwen. E lefèt ke vin gen mank de konfyans sa, yo vin ap kesyone lidèchip mwen. Lefèt ke y ap kesyone lidèchip mwen, ekip lan vin ap mal fonksyone. E jan w reyaji avèk enpèfeksyon sa ap trè detèminan lan karyè foutbòl ou. Asepte enpèfeksyon sa, e an menm tan tou, asepte enpèfeksyon sa pa vle di pou pa chèche pèfeksyon an. Gen chèche pèfeksyon avèk chèche pèfeksyon. Pèfeksyon pou chèche a, se nan sa m t ap pale talè a, lan preparasyon, lan fè maksimòm ou tout pou tout bagay, pou konsantrasyon, pou aplikasyon, tout bagay sa o pwen, e pèfeksyon pou evite a, se panse ke tout sa w pral fè sou teren an ap on reyisit. Bon, m swete ke n te renmen epizòd sa de Fouti Fanm, sa e epizòd Ann Pale Foutbòl, sa e premye an, sa e premye men l pa dènye, n ap vin pi fò so ret branche. Objektif lan se tèt lis lan. Hola hola se te Keke. Tchaw tchaw. Pouki w jalou, pouki w hate, pouki w ap act tankou yon snake, pouki w vle chèk mwen pandan se siksè ki anblèm mwen. M ap vin di n, avèk san peril, on triomphe sans gloire, je pars du plus bas pour atteindre le sommet. Mizik mwen gen efè majik, abrakadabra rele m Harry Potter.